Bonjou ou bonswa fanatik Jèn Resan, sa depan de lè moman ou pral gade tande videyo sa. Avan n ale pi lwen, n ap salye tout fanatik nou gen k ap koute nou, Brezil, Chili, Meksik, Etazini, Frans, e nan 4 kwen peyi a, Ayiti an menm tan. E avan n ale pi lwen, n ap fè w konnen de kisa nou vin pale jodi an avèk Jèn Resan. Nou vin pale w de manifestasyon ki te fèt Okay la, ki te gen anpil deblozay pase nan èpòt Okay la. Ou ta renmen konnen poukisa manifestasyon an te boule avyon Okay la? Nou pral pale sa avè w. N ap pral pale ankò avèk Anel Belizaire, ansyen depite nou konnen ki pran anpil katouch, anpil bal Kafou Peyan. Ou ta renmen konn poukisa? Enben nou pral di w sa. Ok. Pran ti chèz ba nou pou nou tande sa k pral pase. E kisa ki fè nèg yo boule avyon Okay la. Avyon Okay la boule, se yon manifestasyon politik. Sa vle di, se pa yon sèl konpayi ki gen avyon an. Piske manifestasyon an fèt, nèg yo pase anba, yo bay kòb pou yo boule avyon an. Epi yo di se jis, yo boule avyon an, se paske malere pa ka pase, Matisan, malere sesi. Ki bagay sa? Ke avyon an twò chè. Ki bagay avyon twò chè sa? Tout peyi gen ti avyon k ap sot nan yon eta al nan yon lòt eta. Nou pa konn sa? Alò, ou mèt te boule depi se avyon ou konnen k genyen, li menm gouvènman sa k te la a, li p ap janm di w konsa ke li men sa l pral fè Matisan, men sa l pral fè Matisan, men sa l pral fè Matisan pou moun pase. Paske li menm, nèg ki nan gouvènman an, li pa pase Matisan. Alò ou menm, ti malere ki Okay yo, bon, m kapab di nan sid, sa vle di se moun sa yo, se yo k ap soufri, se pa lòt moun k ap soufri. Lè nou fè sa, mesye, li pa bon. Pou nou ka fè kòb, nou fè manifestasyon boule avyon pou sèl konpayi pa nou an sèlman k rete. Se pa serye sa, mesye. Bagay ipokrizi sa, fò nou kite l nan peyi Dayiti. Ayiti pa dwe ap soufri eta parèy konsa pa koz de nou menm ki pa gen tèt ansanm. Lè n ap kraze, nou mete tout tèt nou ansanm pou nou kraze. Men pou nou ranje, nou mete 2 milyon nou pa ka ranje. Bagay sa pa bon mesye. Nou fè jenès la ap soufri pa koz de nou menm pou nou fè kòb, pou nou anrichi tèt nou. E kòb sa yo lè nou fè yo se pa yo ti malere nou ede avèk yo. Se afè pa nou nou regle avè lajan. Men èske sa posib? Non l pa posib. Alò lajenès si nou pat konnen, se pa pou pyès manifestan ki rantre nan èpòt, ki pran avyon, ki boule. Ou konprann? Se jis nèg yo, menm nèg yo ki leve, ki fè manifestan yo al boule avyon yo. Pou konpayi pa yo a ka mache. Ou konprann? Se pou konpayi pa yo a ka mache. Paske se yon afè de konpayi, yon afè de konpayi k ap mennen. E tout bagay Ayiti se yon pwoblèm, se yon pwoblèm li ye. Tout bagay Ayiti se yon pwoblèm. Pa m pi bon. Ban m regle sa pito. Konprann? Ban m regle sa pito, pa m pi bon. Non mesye, sa pa bon. Konprann? Sa pa bon. Paske lè nou fè sa, nou konnen byen kareman se peyi a n ap kraze. E lè nou kraze peyi a, mwen menm m soufri, fanmi m soufri, tout moun k ap gade nou soufri. Ba peyi a yon chans mesye. M te di bon jodi a, fò m vin pale de manifestasyon ki fèt Okay la. E nan menm manifestasyon, menm jou ki te fèt 29 la, nou wè ki kòman Steven Benoît pran yon kalòt nan men manifestan yo. Li vin rantre, konprann, anndan manifestasyon yo, li menm, kòmsi li vin pou woulib, jan l konn ap fè tout tan. Men jenès la, ki t ap manifeste, ki t ap mande sekirite, ki t ap mande lavi chè, ki t ap mande yon pakèt lòt bagay, monchè te kouri dèyè Steven Benoît. Se te yon bon travay ki te fèt. Konprann? Se yon bon travay ki pou fèt. Pandansetan, nèg yo ap fè yon pakèt bagay ki mal, yo pa wè sa y ap fè ki mal la. Yo jis ap, yo pa bon nan sa, yo antre nan lòt la. Yo pa bon nan sa, yo antre nan lòt la. Se pa serye sa mesye. Fò nou ba peyi yon chans, nou te la twò lontan. Jenès la bezwen peyi a tou, pou l fè yon bagay ladan. Jenès la bezwen ede peyi li e fè peyi a mache. Alò mesye, pran konsyans avèk peyi a. E n ap di bwavo avèk lajenès la ki kòmanse wè se manifestasyon pou yo fè pou ensekirite k ap vale teren nan peyi a. E yo fè l manifestasyon an. E Steven Benoît sot kote l soti. Li vin rantre anndan manifestan yo. Li vin pran woulib, jan n konn ap fè tout tan. Monchè yo te ba l yon kalòt. Bravo lajenès. Moun ki pa t konnen yo, nou fò konn sa. Dosye Anel Belizaire. Anel Belizaire, men sa k pase misye ki fè dezyèm jou kanaval la ki fè misye pran bal yo. Lajenès, pataje videyo a silvouplè. Pataje videyo a nan tout gwoup. Paske m panse ke sa ap bon. Jenès la pa vanse. Anel Belizaire, si w wè m ap fè yon bon travay, pataje l. Anel Belizaire, gon sous ki ta fè nou konnen ke sa k fè yo tire Anel Belizaire, paske lè Anel Belizaire te nan prizon an, li te genyen yon moun ki te pot manje, ki te konn pot manje ba li, nou pap bay non an. Ebyen nèg yo, nèg baz egare nan Kafou Peyan, boule moun nan. Ebyen lè misye lage, Anel Belizaire lage, li konn tout bagay, li pase la jwenn Babekyou, sa vle di li vin zanmi avèk Babekyou. Sa vle di li vin anfas, se pa G9 non, G-Pèp. Ebyen se nèg G-Pèp yo. Donk, Anel Belizaire pran anpil chaplèt nan men moun yo. Ou pa ka pase anlè sou cha a, epi kisa misye di, yon chèf pral kay yon chèf. Ki kote w ap pase la Kafou Peyan, nan baz egare, ou konnen y ap kite w pase? Moun yo deja konnen, si yo kite w pase se yon pwoblèm li ye paske se la w prale. Kay Barbecue. M panse ke ti mesaj sa a nou pat konnen l. Alò, baz egare, pou le moman, nèg yo ap plenyen la paske Anèl pa mouri. Yo di w si Anèl pa mouri, bagay la ka vin pi rèd demen. Men nou espere ke peyi a pa vin pran chemen tankou Rwanda. Nou espere ke peyi a pa vin fè yon gè sivil. E nan chemen nou ye la, se sa nou wè k ap trase. Men nou menm, lajenès, se pa sa nou bezwen. Nou bezwen eleksyon pou nou fè eleksyon, chanje konstitisyon peyi a, pou nou mete peyi a sou ray devlopman. Pou nou mete peyi a, retire l yon kote, mete l yon lòt kote. Paske depi nou fin gen yon bon prezidan, nou fin gen tout bagay yo nèt, peyi a p ap pran 20 tan pou stab. Alò, lajenès, pataje videyo a. M deja pale nou ki kòman yo fè tire Anèl e poukisa. Anèl Belizè, ansyen depite Taba. Ou menm ki fin tande videyo a, pataje l pou nou, paske sa enpòtan. Nou pa vin fè bòz, paske si se bòz n ap fè, nou p ap rive lwen. Nou pa vin fè bòz, nou vin pale w de verite k ap pase anndan peyi Dayiti, ke lajenès la li menm, li kanpe sou de pye militè li, pou bagay yo pa fèt menm jan, pou bagay yo pa menm jan ankò. Enben, lajenès la p ap pran bagay yo jan yo ye ankò. Konprann? Yon pèp k ap soufri. Hein? Yon pèp k ap soufri. Èske w panse ke pèp sa a li menm, li pral dakò yon pakèt bagay k ap pase? Men, bon, gade. N ap swiv. Nou wè sa k make la? Nou wè sa k make? Men, si nou pa wè, men li. Nou wè sa k make la? Èske peyi a nou ka mache konsa? Non. Peyi a pa ka, nou pa ka pran peyi a jan l ye a. Fòk nou fè yon bagay lajenès. Fò nou ba Ariel yon leson. Fòk Ariel pran yon leson. Fòk Ariel pran yon leson. Paske peyi a p ap ka rete konsa. Paske Ariel se yon nèg yo te vote. Li pa t ap.